Bonswa, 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 mes chers auditeurs et auditrices. Mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Jodi a se yon reyèl plezi pou mwen pou nou kapab pataje de twa vèsè nan pawòl la. Poutèt lè ke nou se kretyen, nou pale, nou pa sèlman pale de bagay ki kapab nouri kò a sèlman, men li pi bon pou nou pale de sa ki kapab nouri nanm nan. Nou pwale li avèk mwen Jan chapitre 8, le verset 30, k ap fini nan vèsè 36. E Jan chapitre 8, vèsè 30, kisa li di? Anpil moun ki te tande Jezi t ap pale konsa, yo te kwè nan li. Men nan Jan chapitre 8 la, nan vèsè 31, li di Jezi di Jwif ki te kwè nan li yo, Si nou kenbe pawòl mwen yo nan kè nou, nou se disip mwen vre. N a konnen verite a, lè sa a verite a va ban nou libète. Vèsè 33, yo di li, Nou se pitit pitit Abraram, nou pa janm esklav pèsonn. Ki jan ou ka di n a gen libète? Vèsè 34, Jezi reponn yo, Sa m ap di nou la a se vre wi, tout moun ki fè peche se esklav peche yo ye. Vèsè 35, Yon esklav pa fè pati moun kay la pou tout tan. Yon pitit va fè pati moun kay la pou tout tan. Vèsè 36, Si Pitit Bondye a ban nou libète, n a lib pou tout tan. Lapè Bondye avèk nou, frè m avèk sè m yo. Pawòl la li li an kreyòl, mwen panse tout moun konprann pawòl la e nou chak kapab gen mo pa nou pou nou di de pawòl la. E la, lè Jezi te parèt e li t ap pale avèk pèp yo, anpil moun te kwè nan li. Anpil moun te kwè ke Jezi li se Pitit Bondye. E pandan ke yo te kwè, e Jezi li menm, li t ap ba pale avèk yo konsa, e li di konsa moun ki kwè nan li yo, yo pa esklav ankò. Yon moun ki esklav, sa vle di se moun ki pa gen Jezi nan lavi li, se esklav dyab la. Moun sa li pa pitit Bondye, li se esklav dyab la. Se dyab la k ap gouvène l, se dyab la k ap fè, k ap dirije l. Lè sa a, li pa gen Sentespri Bondye nan li, li kapab fè nenpòt sa ke l fè ki pa bon, li ka touye moun, li santi l alèz, li kapab fè nenpòt bagay, li santi l alèz paske se dyab la k ap gouvène li. Dyab la pa janm mete moun nan bon chemen, dyab la se sa ki mal sèlman li fè moun fè. Men Jezi di konsa, li menm, si moun yo kwè nan li, Si moun yo kwè nan li, yo obeyi avèk pawòl li, e yo, l ap, yo pa esklav dyab la ankò. Moun sa a, li pa gen rapò avèk dyab la ankò. Men moun yo ale pi lwen pou fè konnen yo se pitit pitit Abraram. Si yo se pitit pitit Abraram, yo pa t janm esklav. Kounye a la, yo pa kwè ke se kounye a pou yo ta gen libète. Men, sa ka rive ou pa t janm esklav yon moun, men ou esklav Satan Ledyab. Ou esklav Lisifè. Ou esklav Èzili Dantò. Ou esklav Ogou Feray. Men, yon vrè moun ki pa esklav, se moun ki gen Kris nan lavi l. Moun ki se kretyen. Moun ki gen so Jezi Kris nan fon l. Moun sa a pa esklav Satan. Moun sa a se, li se pitit Bondye. E li gen so di Sentespri. Li gen tanp Lesentespri. Moun sa a kapab kanpe, li kapab mache tout kote pou l pale de Bondye. E konsa, dyab la va wè li, dyab la va kouri, li p ap ka kanpe anfas li, paske li genyen Lesentespri Bondye nan lavi li. E nan vèsè 35 la, yo di, yon esklav pa fè pati moun kay la pou tout tan. Yon esklav, li pa fè pati moun kay la pou tout tan. Paske esklav la, li fè pati a, pati moun kay la se pou yon ti tan. Paske se esklav ou ye. Lè se ou se esklav, e yo gen dwa se achte yo achte w. Ou la pou yon ti tan. Men apre ou ka sòti nan esklav, ou ka vin lib. Ou konprann? La ou pa fè pati moun kay la pou tout tan. Lè ke w se esklav dyab, ou pa fè pati dyab la pou tout tan. Se lè w mouri w ap konnen w ap ou ret nan dyab la pou tout tan. Men pandan ke w nan dyab la ou ka repanti, ou ka tande yon grenn pawòl, ou kapab transfòme, lè sa a ou vini pitit Kris la. Ou vin pran, ou vin mete so Lesentespri sou ou, lè sa a ou pa fè pati e dyab la ankò. Men li di ankò, yon pitit fè pati moun kay la pou tout tan. Sa vle di yon pitit fè pati moun kay la pou tout tan. Menm jan avèk ou menm ki se manman, ou gen yon pitit, pitit la te mèt te vin fè pitit, li te mèt te pran direksyon pa l, men li toujou moun kay la. Paske se pitit ou l ye. E konsa tou, yon pitit fè pati moun kay la pou tout tan. Depi w se pitit Kris la, ou gen so Kris la nan lavi w, ou p ap janm tounen dèyè ankò. Depi w gen so Kris la nan lavi w, w ap rete fèm nan pawòl Bondye. W ap rete inebranlab. Lè sa a, ou fè pati moun kay la pou tout tan. Sa vle di ou gen so Lesentespri sou ou. Lè ke w se pitit Bondye, ou p ap janm tounen dèyè ankò. W ap toujou, olye ke w ta fè yon pa annavan, w ap fè 10,000 pa, yon pa, olye ke w ta fè yon pa annaryè, w ap fè 10,000 pa annavan. Lè sa a, ou gen so di Sentespri. Rete fèm nan pawòl la. Pa relache. Menm jan vèsè 36 la, li di konsa, Si Pitit Bondye a ban nou libète, n a lib pou tout tan. Depi se Pitit Bondye a k ban nou libète, n ap lib pou tout tan. Lè se Pitit Bondye a, se kiyès li ye? Se Jezi de Nazarèt. Lè Jezi mete nou an libète, nou lib pou tout tan. Lè sa a w ap rayi peche, w ap rayi sa ki mal, ou p ap fè adiltè ankò, ou p ap fè fònikasyon ankò, ou p ap fè vyolans ankò, ou p ap touye moun ankò, ou p ap fè madivin ankò, ou p ap fè masisi ankò, ou p ap vòlè afè moun ankò, ou p ap bay manti ankò, ou p ap fè pyès bagay ke Labib entèdi moun fè, paske lè sa a ou se pitit Bondye. Ou gen so Lesentespri sou ou, w ap aji selon lapawòl Bondye, w ap aji selon tout ce qui est écrit. An pasan, frè m avèk sè m yo, m ap voye nou li kèk vèsè. Jan chapitre 7, le verset 31. Ou kapab li lakay ou. Jan chapitre 10, le verset 41 à 42. Ou kapab li lakay ou. Jan chapitre 12, le verset 9 à 11. Ou kapab li lakay ou. Lè sa a w ap gen siksè nan pawòl la. W ap vin pi fò. W ap vini pi dyanm. Lè sa a, w ape mache selon lapawòl Bondye. Moun ki renmen videyo sa a, pou nou kapab ankouraje m, mwen si nou ta renmen pou m kontinye konsa, kontinye avèk lapawòl la, ban m yon like. Sa ki pat ko, moun ki pat ko abòne, abòne avèk kanal YouTube la. Lage yon kòmantè di men sa ke nou vle, men sa nou pat renmen, men sa nou ta renmen pou m fè, e m ap sèvi w. Se pou ou m ap travay, se avèk ou m ap travay. Rete avèk lapè Bondye, ke Bondye beni w.